Bon, guys, m salye chak moun ki te ekri m, chak moun ki te rele m. M panse ke m ap fè ti videyo sa yon fason pou moun pa rele m ankò, pou moun pa plede ap ni rele Master B tou. E konsènan viza travay, m p ap fè l long, yon ti videyo m ap fè konsènan viza travay peyi Etazini di l ap bay Ayisyen yo. A bon entendeur, salut. M konnen gen moun k ap fache avè m, gen moun ki p ap dakò, gen moun ki pral di Boss Ben sa ap kraze biznis yo. Ou menm nan dyaspora a, depi w wè yon moun Ayiti, moun Brezil, Chili fin fou ap anmède w, pran ti videyo sa a voye ba li, di èske l tande. M gen plizyè moun ki rele m. M sot pale yon dènye moun la, m di avan l fè nwa, kounye a m New Jersey la, avan l fè nwa, m di m ap fè ti videyo sa. M ap repete l ankò. Se kreyòl m ap pale, e kreyòl pou nou konprann. M ap repete l ankò, e sa m ap di a, m ap mete an defi nenpòt moun ki fè imigrasyon. Gen anpil moun k ap pwofite la fè bè yo, gen anpil moun k ap pwofite manje lajan nou. M pa vle l long pou tout moun ka tande, pou n konprann. Premyèman, m ap pale avèk moun ki nan dyaspora yo. Ou menm ki Ozetazini kounye a, ti frè, ti fanmi, ti kouzen, ti kouzin, paran ap anmède w, y ap mande w lajan, ou menm ki Ozetazini kounye a la, gen de moun la ki gentan ouvè biznis yo, pou yo o detriman de moun sa yo pou y al fè lajan. Lajan sa yo pa ka pa ba w maladi. M ap eksplike nou, pou moun ki pa t gen chans tande live m te fè avèk Master BGB, yon nèg ki gen plis ke 20, 25 an, ap ede Ayisyen, lè sa a m te Ayiti mwen, Latibonit. La Ozetazini, li gen 9 biwo taks, e misye gen 4 kazino la, nan Florida. Se sèl Ayisyen ki gen kazino. Viza sa a, Ameriken deside di y ap bay Ayisyen an, premyèman, se yon bagay ki la lontan. Sou Donald Trump, yo te kanpe l. Se pa anyen ke gouvènman Biden nan pote de nouvo. Sa vle di li te la deja, yo kounye a yo remete l nan sistèm nan ankò. E m pral di w, daprè sa Master BGB di, dènye kategori de moun ki te rantre a, se anviwon sèlman 27 Ayisyen yo te pran. Menm si yo di gen konbyen milyon, konbyen santèn de mil whatever, viza Etazini ap bay pa jis pou Ayiti. Yo met Ayiti sou lis la, menm jan Sendomeng sou lis lan tou. Yo ka pran yon grenn moun nan Ayiti, yo ka pran 100 moun nan Ayiti. Master B di depi bagay sa egziste, yon sèl fwa yo te pran 500 moun. Premyèman, sa pou konnen ke anbasad la jis fèmen. Dezyèmman, sa pou konnen, viza sa y ap bay la, e pa yon ajan isit ka aplike pou ou. Pa kite pyès moun ki fè imigrasyon ki di l ka ba ou l. E pa ou menm ki pou al aplike pou li an Ayiti. Se yon sistèm ki la. Viza sa se yon viza travay pou nan jaden, pou moun nan otèl. Nan zòn travay sa a, si gen de djòb lòt nasyon p ap fè. Egzanp keyi tomat, gen de Ayisyen ki pè koulèv. Yo, depi pa gon, avan yo ba w, yo òdone lòt peyi pou yo antre vin fè djòb sa yo, tankou Meksiken yo, fòk gen Ameriken ki pa vle fè l. Lè Ameriken pa vle fè l nan zòn sa, nan kote chan sa yo ye, epi sa yo fè. Òganizasyon sa yo, mèt chan sa yo di bon, m bezwen 1000 moun la pou vin travay nan keyi tomat. M bezwen 1000 moun la vin travay nan otèl. Yo menm yo pral fè yon demand ak gouvènman ameriken an. Ayisyen poko la toujou menm. Yo pral fè yon demand ak gouvènman ameriken an. Lè yo fin fè demand lan, firm nan, asosyasyon sa ap fè demand lan epi ameriken ap otorize yo. Ayisyen poko la toujou. Kounye a la, konpayi sa, firm sa, moun ki fè jaden sa yo, yo pral rele yon lòt konpayi pou yo di wè kounye a la, mwen menm m ta renmen, m ta renmen pou al an Ayiti, pou ban m 100 grenn Ayisyen. Konpayi sa li menm, se li ki pral fè demach oprè de anbasad Ayiti a. Lè l fè demach la, epi kounye a la, ou pral aplike, epi si w kalifye, gon ti frè ke w ap peye. M ap repete l ankò. Fanmi pa ka aplike pou moun. Gen de yon bann nèg la ki gentan fè gwo òganizasyon yo, yo met sou pye, yo di yo rele tèl konpayi sa. Se lajan y ap fè sou nou. Jiska mentnan, anbasad fèmen, jiska mentnan e pa anpil moun y ap pran. Dènye fwa yo te pran moun se 27 moun yo te pran. Menm si y ap pran 60 mil, e pa 60 mil ayisyen. Se 60 mil moun ki sou lis peyi yo, yo mete sou lis la. Met nan tèt ou kounye a, gen de ti fanmi k ap rele w, Mwen gen moun ki di la, mezanmi, kouzen an, kouzin mwen, ti frè m nan mande anraje, voye kòb pou mwen, pou l al aplike. Ki kote w pral aplike a, frè? Moun ki nan peyi etranje sa yo. Nèg ki ap pran pòz y ap fè imigrasyon ki di yo ka ede w pran viza, sa se pa vre. Se pa vre sa, sa n'a rien à voir. Pa gen pyès kote la jiska mentnan pou al aplike. M ap repete l ankò. Anbann moun k ap ekri m k ap di oh Boss Benz, oh m pa t tande live la, e ti frè m nan ap di pou m rele w, ti sè m nan pa rele m, voye sa ba li. Depi n tande viza, nou tande m konnen Ayiti pa bon, nou tande tèt cho, nou mande anraje. Men kounye a m ap repete l ankò. Pa koute pyès moun k ap di voye kòb lan ban m pou m al aplike, aplike ki kote mon frè? Gen anbann moun an Ayiti la k pral fè kay, ki pral fè biznis sou sa. Malerezman nou gen anbann jounalis Facebook, nou gen anbann nèg zèl kachap, Nou gen yon bann moun la pran pòz yo pou yo moutre ap mennen. Oh mezanmi, woy, woy, Joe Biden bay viza. Ki viza? Se yon bagay ki te la deja. Yo jis te koupe l pou Ayisyen yo. Paske lè Ayisyen yo pati vin nan peyi etranje a la yo rete. A ou panse kounye a la n fon lojik. Y ap bay viza, yo ta pral bay Ayisyen viza la. Bon, si yo ba yon Ayisyen viza la, li vin ret, li tounen la. Enben, li t konnen. Sa vle di yo pa konprann sa. Sa vle di pa fè tèt cho. An bann nèg Facebook k ap di yo panse. Non, se kòmsi anbasad amerikèn fèmen an Ayiti, epi yo bay nouvèl li reouvri. Sa te la deja. Se jis sou mesye Trump, li te kanpe l. E jounalis k ap mande w voye zèl pou yo voye cash app pou yo ap ba w enfòmasyon, se fos enfòmasyon y ap ba w. Vin tande Boss Benz. M pa janm mande moun anyen. Ou menm ki an Ayiti, m ap repete l ankò. Ou menm ki Brezil, Chili, pa fè tèt cho. Sispann ap tande machann mikwo sa yo, anyen serye la. E pa Joe Biden ki mete l, li te la deja. E dènye gwoup moun ki te rantre a, sèlman 27 moun ki te rantre. Sa fè 2 zane. Sou konbyen santèn de milye de moun? Epi yo pran 27 grenn Ayisyen kounye a la, konbyen nan nou la? Ki gentan ap rele papi cheri, voye kòb la ban mwen la, m pral fè paspò a. O kounye a, gen nèg la ki gentan fè gwo biwo imigrasyon yo la. Depi nou wè yon nèg ap pale de imigrasyon, di l ka fè nou jwenn li, di Bòs Ben di se visye l ye. Di Bòs Ben di se vòlè l ye. Men m konnen gen anpil nan nou, sa m di an la l pa bon. Li pa bon paske kounye a la, nou pa ka rele matant lan pou mande l lajan ankò pou bagay la. M ap repete l ankò, m ap redi l ankò. Asosyasyon, se viza se pou moun k ap travay nan otèl. Viza se pou moun k ap travay kisa? Nan jaden. E pa ou menm ki pral fè aplikasyon. Menm si w tande gen moun k ap di, oh, monchè, al fè aplikasyon tèl kote. Se pa vre. Pa vre. Menm si mwen ap voye link di, oh, òganizasyon sa, se pa vre. Se pa vre. Se blan yo k ap mande. Yo bezwen 20 Ayisyen. Y ap mande yon fim, yon fim pral chèche l Ayiti. Ou konnen se tris. Gon lè gon ti jèn ki ekri m, li di, a monchè m ap viv Chili. M wè Kanada la ap ban yon bagay la menn. M ba yon ti kòb la kounya la. Moun yo mande m premye bay premye kòb la, yo di m kalifye. Ou tande koze. Kote pou yon nèg rete, se sèl kote yo bay viza se anbasad wi. Men moun n ap swiv yo, moun tèt pete n ap swiv yo, nèg k ap mande n cash app zèl, oh mezanmi, oh Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden kisa, sa l fè la ankò? Yo p ap janm di l, y ap montre oh, kounya, moun nan bezwen fè nouvèl, chak jou fò l gon bagay pou l ap pale. E kisa yo fè? Se yon bann machann mikwo, yon bann ti visye ki sou entènèt la. Olye al travay, chita ap di cash app, cash app, cash app, zèl, oh sipòte n, voye etwal, voye etwal. Nou lèd, nou sal. M sot nan New Jersey la, m antre nan yon restoran, m kwaze yon jenn gason k ap di m Boss Benz, èske w pa wè challenge k ap mennen? M di ki challenge k ap mennen? Oh, ou pa konn gwo promo? E pa gwo promo m wè non. Grèg promo, m di sa k Grèg promo a? Li moutre m sou Instagram, yon challenge moun toutouni, bikini. Èske n konprann? Moun, menm moun nou mete zòrèy nou nan men yo wi. Menm moun nou mete zye yo nan men yo wi. Y ap kounye a pale w de kisa? Moun toutouni k ap mennen bann timoun. Menm si w pete nen yo, w p ap jwenn lèt. Men yon bann timoun, menm non yo pa ka ekri. Men yo ka menm kwit yon ti diri. Kounye a nou gen bann vye DJ tèt anba. Kounye a k ap di y ap mennen. Kounye a yo lage kò yo la kounye a, yon timoun 2000 k ap mennen. Kounye a ou gen yon bann timoun 16 an, yo la menm yon bon, menm yon bon diri yo pa ka kwit. Mande yo menm yon ze bouyi, menm yon dlo yo pa ka bouyi. Kounye a yo rete, wè yo, wè yo. N ap mouri mal. Paske n ap pran nan sida, n ap pran nan tout kalite bagay. Nou pa gen anyen nan sèvo nou. Kounye a n rete sou entènèt, sou Instagram, kounye a n tande rèd promo, rèd promo, e yo k ap mennen. Sa vle di kisa? Se rezilta tout nèg sa yo t gen machann mikwo nan men yo k ap detwi lajenès avèk mizik ak pawòl. Tande Boss Benz, l ap bon pou ou. Yè, m te nan Shadow TV. M t ap fè yon emisyon trè ta. Lè m gade vè inè di maten, m te m check in nan yon otèl avèk telefòn mwen. Epi lè fini m wè 1è di maten, m poko menm al nan otèl la non, nòmalman se a 3 zè, 4 è yo check in pou antre nan otèl la. M sitèlman okipe, m sot Bronx, m vin la, m al fè emisyon. Lè m gade 1 è di maten, yo voye yon email ban m, yo di mèsi dèske w te rete nan otèl sa. Tande koze mesye. M pako menm antre nan otèl la pou m check in. Yo moun yo gentan konnen, yo panse m te la. Lè m rive vè 3 zè edmi di maten, e m di batay, yo, it's funny man. M pa menm ko antre nan otèl la epi moun yo gentan remèsye m. Paske ou konnen depi w fin rete nan otèl la, depi minwi rive, yo felisite w. Misye di, yo, it's crazy. M di se konsa travay la ye. Olye pou yon nèg ta wè ke nèg la ap pase mizè menn. Nèg la la kounye a pou l pral check in nan otèl la 4 è aprè midi. Li 3 zè di maten, se lè sa l pral check in. Konbyen tan m ap di ban pou m di moun yo, pou yo ban m, kòm se yon diamond m ye nan otèl sa a, Hilton, m di yo ban m yon late check out pou 1 è aprè midi. Olye nèg la wè efò w ap fè pou sa, oh misye ap mache dòmi nan otèl. M pa konn si n konprann nou, nou gen zòrèy nou, nou lage nan yo, oh m gen 8000 moun k ap gade m flap, e nou k ap mennen. Men rezilta kounye a, ou menm k ap tande m la, ou jèn tande Boss Ben, si yo fè l nou ka fè l tou. Se menm bagay sa a ki pran rezo sosyo a kounye a pou m ta wè pou m ta gen pitit mwen ki gen 16 an, pou pitit mwen gen 18 an, kounye a k ap danse toutouni, epi kounye a w tande Greg Pomo, ap yon bann bagay k ap pwomote sa. Oh, a kite nou defoule nou men nou fè vi n ap defoule nou. Nou fè vi n ap tende tenten. Oh, jan Ayiti ye a, bagay yo pa bon monchè. Oh, kite moun defoule yo non men nou fè vi n ap defoule nou. E nou pa janm gen anyen nan sèvo nou. Nou fè vi n ap etire estrès. Oh, jan Ayiti ye la, se sa ap tire nou. An, nou tout bagay funny pou nou. Bagay pou nou t ap kriye, e ri n ap ri avè yo. Bagay kòmsi pou nou ta pran, pou nou ta di moun, hey, faites attention. M garanti w, nou menm ki pran tout bagay sou n ap fè it avè yo a, nou gen pou n peye yo. Tande Boss Benz. Ok, ok. Alright. So, sa vle di m pa ka pake la. Ok. So, guys, donk mwen m prale. Sèlman sa m swete. M swete ou menm k ap tande m la, m swete w konprann ke ou menm k ap tande m la, ou menm k ap tande m la, swiv Boss Benz. Pa kite pyès moun, sa fè m mal pou m gade m wè pou nèg yo pou likes, pou views. Sa fè m mal. Ou tande yo di m pa pale anglè? E polis lan parèt la, li di m lè sa a m pa dwe pake la. Yo sanble pral netwaye. Ebyen m konprann wi. You cannot park there. You have to keep moving. Voilà. Men peyi gen lòd. Sa si polis la pa pase la, machin sa la m pa ladann la, yon tikè. Ou konprann? Sa di ou menm ki dyaspora kounya, pa rele m, pa vin di oh fanmi m ap di pou m rele w, kouzen ap di, epi m pa machann viza ok. M di nou se Master BGB, se li ki gen enfòmasyon yo, m pran tout enfòmasyon l sot bay yo la, se yo mwen menm, mwen reban nou ankò. Non pa m se Jean M. Benz Boss Benz konnen gen de nèg ki pap renmen m la, paske m fèk kraze biznis yo, paske yo te ja rele 5 matant, 3 tonton, pou yo mande kisa, pou yo mande kòb pou y al chache viza. Pa gen viza y ap bay la, m garanti w. Si m ta jwenn yon grenn Ayisyen yo bay yon viza la, monchè m t ap sitèlman bat bravo, m ta fè yon jou ap bat bravo pou nou. Paske m konnen yo p ap, oh, bon, yon peyi tèt anba. Nou p ap renmen bagay sa. Gen moun ki p ap renmen m di sa. Men yon peyi tèt anba kounye a la, ou panse y ap bay viza? Yo pral bay viza la? Bon, yo te konn ban n lontan, peyi an te bon. Li pa t nan eta sa yo te konn ban n lontan. Sa k fè yo pa ban n viza ankò, se paske kou yo ban nou, nou rete. Gen moun ki p ap renmen sa, men la vérité blesse, le mensonge tue. Tande Boss Benz, m pa vin bay enfòmasyon pou m ka gen 50 000 moun k ap gade m. M vin bay enfòmasyon pou ou menm lajounen jodi a, lè w gen yon ti motherfucker k kanpe la ki di w, oh mwen m ap se imigrasyon m fè, pandan l ap fè imigrasyon li di bon, si w vini la mwen menm m ap fè w jwenn si m ap fè w jwenn sa la. Pa al bay lajan w, Ayisyen pa konprann. Depi moun nan gen views li gen like, ou menm kote w ki te prèt pou bay moun sa tout sa w gen nan. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Non pa m se Jean Michel Benz Boss Benz. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Ou pa Bondye, ou pa enbesil. Ou menm ki dyaspora, sispann kite moun Ayiti ap pran pou ATM. Pa gen viza y ap bay. Oy bay pèsonn k ap vin bay nou la, o viza bagay. Gen bann nèg la se likes yo bezwen pou ka voye cash app pou wè 10 000 moun ap gade yo. Y ap wè kounya mezanmi, kounya non, se yon bagay ki te la deja. Yo te retire n sou lis la. M garanti w Biden li menm, kòm li te voye nan bann ale la, l ap fè, l ap jere. L ap jere afè l, men pa gen anyen serye k ap fèt la. Anyen. Kòman pou y ap bay viza epi anbasad fèmen? Kounya la, nèg la pral vann kabrit li, li pral vann bèf li. Kounya nou pral fè. Men se konn sa k terib la, gen yon bann nèg nan dyaspora la kounya. Yo gen bagay imigrasyon. Yon bann fanm gen bagay imigrasyon. Oh, vin aplike. Vin aplike pou fanm. Aplike pou kisa, guys? Men pou kisa, man? Pou kisa vin aplike pa gen anyen k ap fèt? Anyen. Pa ekri m ankò. M byen di, pa rele m ankò. Se yon senp bagay ki te la yo mete l la. E pa pou Ayisyen sèlman l ye. E m garanti w y ap bay Meksiken, y ap bay Dominiken sou nou paske lè nou pati, lè nou pati, nou rete. Epi, sa k terib lan, dènye gwoup moun ki te pati sa gen dèzane sou menm viza sa, se 27. Nan 27 la, 8, 28 rete. Yon grenn ki pa t ale a, li rete tou paske si yo te bay 28, 28 t ap rete. Wè, tande sa m di w, nan 27 yo te bay la, 28 rete. A di menm grenn yo pa bay la, li sèl ta ale, li t ap rete. Sa di kisa? Met nan tèt nou, nou fè yo pa, nou fè nou parèt lèd. E yo konnen nou lèd. Yo konnen se sèl Ayisyen, sèl an Ayiti, pou ta gade pou yon nèg ap pran timoun 16 an, k ap danse kounye a, k ap fè tiktok, k ap fè kòmsi, e bagay m pa konnen, bagay bikini. Nou pa gon goud nan mouda nou. On goud. A 16 an, nou pa gon goud, nou pa gen travay. Nou pa janm gon travay nan vi. Bon, gen nèg ki gen 50 an, 60 an, an Ayiti, pou jis li mouri, li pa janm travay on jou. Sa vle di, olye yo ankouraje timoun sa yo pou y al lekòl, olye yo ankouraje yo pou yo aprann yon bagay sou rezo sosyo a, olye ou di yo ke, hey, èske w te konnen ke kote m ap pale avè w lan la a, ou ka al pran yon kou online nan Zoom, kounye a ou fè yo tan tonbe gouye, konprann, di yo y ap mennen, di se yo li ye pa nou, epi kounye a, sa ap regle anyen. Non pa m se Jean Michel Benz Boss Benz. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Depi w tande yon moun, dyaspora m yo, depi w tande yon moun ap mande w, Oh, m tande gen viza k ap bay, voye videyo sa ba yo. Li di l, se an, e pa an anglè l ye, e pa an fransè l ye, se an kreyòl, kreyòl ayisyen l ye. Epi lè moun nan fin konprann li, si l pa konprann, di moun nan, si l di a m pa konprann sa Boss Ben di la, di men ou pa konprann, revoye l bay moun nan ankò, di moun nan si w te chita la w t ap tande l la kanpe. W ap konprann kanmenm. Non pa m se Jean Michel Benz Boss Benz, si yo fè l nou ka fè l tou. Pa bliye ke seul Dieu les imbéciles qui ne changent pas. Si w ta renmen ou menm ki nan dyaspora, ou vle chanje vrè vi w, ou gen yon clean background check, ou gen yon social security, ou menm ki nan dyaspora, ou pa vle viv tankou moun sa yo, tankou ti jèn sa yo ki t ap mennen an, ou ta renmen pran asirans pou vi w, ou fèk gen yon timoun la kounye a, ou fete avè l twòp, èske w gen yon plan kolèj pou li? Èske paran, èske ou menm si w ta tonbe mouri la, èske pitit ou finansyèman palan, èske y ap solid? Èske se pa kay moun yo pral rete? Ekri Boss Benz kounye a, pa rele m. Di Boss Benz m bezwen pran asirans pou tèt mwen, pou asirans de vi, si gon bagay ki rive m, ke w vle ou pa w ap mouri. Humm, ou tout prale. 972 904 31 88. Sa se telefòn Boss Benz, voye m yon tèks. Afè viza a, ann fè yon kanpe sou li. On peyi kounye a tout bagay 400 mawozo, on peyi chaje kidnaping kounye a ou panse yo pral bay viza? Nou t ap ri m anpil. Nou konnen nou p ap renmen verite a, men la vérité blesse le mensonge tue. 972 904 31 88. Ou konn sa k terib la? Ou ka sezi pou w al anba live la gen moun k ap joure la pou enfòmasyon m ap di a la. Pou bagay ki vrè a. 972 904 31 88 m aktyèlman la New Jersey. E New Jersey Boss Benz nan kay la. E si w bezwen m 972 904 31 88. Mwen menm m pa gade kòmantè, men si ou ka inbox mwen. Ou vle chanje vi w. Ou vle chanje vi w. Ou vle chanje sitiyasyon w ap viv la finansyèman. Ou ta renmen fè 3, 4, 5 mil dola pa mwa pandan ke w nan travay ke w ye a. Inbox Boss Ben kounye a. 972 904 31 88. Ou ta renmen gen yon plan asirans de vi pou ou, pou fanmi w. Ou ta renmen gen yon plan kolèj, ou ta renmen lè w, lè kòmsi ou pral retired, ou gen yon 500 mil, yon milyon dola nan bank account ou. Si yo fè l, nou ka fè l tou. 972 904 31 88, sa se telefòn pou.